Oh! Sa w fè deyò? Patwon! Sa w fè deyò? Bon, ou lage nou konsa, patwon, m pa wè w, patwon. Oh! La, m te fè 3 jou deyò. Ah, e pa konsa w ta lage nou, patwon, men. Kot Zaba, kot Zaba? Zaba andeyò, wi, yo di bagay byen mal, m pa konnen. Sa w manje menm, fòk soti la. Bon, konnen bay yo pa ban. Ou konnen bay yo patwon. Monchè, m ap rive antre dedan. Non, w p ap ka rantre non, paske madanm lan pa ban m dwa pou rantre andedan menm. Sa k pase ankò? Kisa li di w? Non, li di pa ou pa gen dwa pou rantre andedan menm. Bon, menm se riz pòt yo chanje. Shit. Li di w m pa gen dwa rantre andedan? Ou pa ka rantre andedan menm. Kote m te w la, eben may konn rad mwen? Non, li di m pa rantre, pa pèmèt. Depi m kite w antre la, se mwen k pèdi djòb. Monchè, fò m rantre. Non, ou pa ka rantre m di w pa. Oh! Apa. E pa w vle derespekte? Kobou, bon sa wi Kobou. Non, m di w lè patwon an, madanm lan di, pa kite w antre. Kobou, ban m fon antre. Ou pa kapab patwon. Si w anmède m twòp, m ap rele polis pou ou. Ok, bay sa vag. Kèt mesye, fanm nan kite m vre men. Jameson ki fè bay sa yo men. Kèt men. Ti Mari jous nan ta fòm jwenn ak misye men. Pa ka pa jwenn avè l menm. Pa trayi zanmi w frè m pou byen materyèl. Demen si Dye vle pou w pa regrèt. Kèt mesye, jan fanm benyen long mesye, pou dat m ap benyen la li poko ka vini menn. Antouka, te m prepare m toujou menn. Mesye, si se te mat m ap tann, mwen m p ap fini jodi a menm. Men m konn si bagay sa yo te repase menm. An kisa m pral mete nan yo la menm? An chemiz sa. Kouman sa pito? Bon m ka pran menm lè Mat vini li di pou m chanje li paske fanm sa tèlman konplike menn. Ki pantalon ankò? Cheri ou poko fini? Cheri. Ah dat map tann ou la cheri. Ah ou konnen fòm te tou netwaye vizaj mwen nan douch la. Ah pou dat map tann ou la non men. Mwen fini bon ti lontan la wi. M panse map jwenn ou fini wi. Ah m fini bon ti lontan la. M pa sèlman soulye m poko mete. Cheri. Cheri. Vin gade, vin gade soulye yo non kisa m ta met nan yo la. Montre m li non. M pa menm bezwen. Map met rad. Na met sa? Non cheri ou pa pral marye. Fanm sa tèlman konplike papa. E sa cheri? Non cheri m pa dakò. Ah. Men cheri vin chwazi pou mwen. Talè map vini. Bon ou poko menm met chemiz menm. Bon ou konnen cheri, m te pran chemiz la m pa konnen si wap renmen. M pa met chemiz la toujou. Li sou kabann nan. Sa m wè a? Wi. Humm. M pa renmen l non. E vre? E soulye sa cheri, sa w panse de sa? Wi, wi, ou ka mete l. Pa gen pwoblèm cheri. Ah non. M pa renmen l non cheri. Cheri, sa w panse w ap mete vès? Non, m pa met vès cheri. M pa met vès. Hee. W ap met chemiz sa? Ban m wè non cheri. Non, m pa met sa. M pa renmen sa menm. Ebyen ok, m ap chwazi sa. Chwazi. Ebyen, yon bèl ti koulè. Oh wi, m ap met sa. M renmen chemiz sa cheri. Pa plis ke mwen. M renmen chemiz sa anpil. Ebyen ok. Cheri ann fè vit non cheri, ann fè vit paske ou konnen se. Wi, lè ap boule sou nou la. Nou te sipoze gentan rive deja. Ale. Monchè Zaka, bon sa w tande ou pa janm di m kòman papa w ye, èske li pou mouri oubyen li pou sove? Monchè konpè Danpouri, jan m tande bagay sa la a, papa m la li pa t pou sove menm non. Kounye a ou pral fè m antre andeyò la kounye a wi. Bon n ap reziye nou, n ap pral andeyò kanmenm. Bon, se prezans ou m t ap tann vin la tou, bon, ou konnen madam lan te remèt mwen rad yo, ou pa t la, rad pa ton bòy yo, ou pa t la, kounye a m ap tann ou te vin pou t ka separe yo. Ban m, ban m ay pran yo pou m ka moutre w. Pase, m pa ka fè bagay sa si w pa la menm. N ap kòmanse triye. Bon pou mwen menm pi bèl la m deja pran. Sa pa ka pa sou do m menm. Non monchè konpè Dankou pa ka pran sa ki bèl la. Oh! Paske monchè, m fin mennen w kote mwen ka abitye w yon kote ou gen ta de je pi bèl bagay pase m. Oh. Ah, m wè w poko gen tan pou separe rad yo bon. Lè san w frèt, lè san w frèt na pataje yo. Pale. Konpè tanpri pran vali la la ke. Sèlman m konn kot m ap pran. Yo pa flanki pwèzon. Kit se nan gode djo oubyen nan mango vèt m ap flank li pral. Kèt jodi a fò m jere direktè a, m gen anpil travay m fè la. Alo alo, ye Charamix sa kap fèt? Oh Max Victor ye. Oh ok se trè byen. Yeah. Ah monchè kòman studio ap mache? Oh ok ok se vre men nou gen ratman konsènan 2 pwodiktè men oh oh yeah yeah ok ok donk e fò ke nou fè yon jan paske bagay yo pa ka rete konsa men. Konprann? Yeah m dakò. Mwen byen ou menm? M kontan wè w wi. Mezanmi m pa janm wè w. Depi w gen mennaj sa m pa janm ka wè w non peyi. Ah ou konnen pitit, tout bagay Chita non. Pitit. Bonsoir. Ah bon m prezante w Mesye John. Mesye John, kòman w ye? Mwen byen ou menm? Mwen byen. Dakò. Pitit, ou konn sa m te vin wè a? Wi. Depi w wè m parèt konn se bezwen m bezwen. Konnen mennaj mwen an wi. Ki bezwen ti djòb la paske ou konnen si li tap viv sou kont mwen menm sèlman li pa tap bezwen djòb. Ou konn tout gason e pa tout gason ki vle viv sou kont fi sèlman. M pa konn kòman m ka jere m pa bat bòs la pou mwen pou fè jwenn yon ti djòb. Ebyen ok m pral kot direktè a m tande tout sa w di yo m pral di l sa. Ebyen ok. Ebyen ok. Mèsi davans madam. M ap tann ou. Jan m wè bagay ap dewoule la, bagay yo kòmanse di nan men nou. Kòmanse vrèman pa kapab. M apèn bay nèg la pou li fè de twa jou lakay mwen, nèg la gentan sou on mwa. Rad mwen m te konn mete, nèg la ap drive yo. Bon, bagay sa yo pa fonksyone konsa mwen menm. M pral try kon misye vin la, m pral di misye gad yon lòt kote. Eskize m Dirèk. M pa konn si w okipe la, zanmi m yo m t ap pale w de yo a, sot pase nan biwo m nan la. M pa konnen si w ap ka resevwa yo kounya. Oh yo la? Wi. Fè yo antre. Dakò. Johnson te gen rezon a misye. Mwen m t ap bay Johnson tò e kounya m kòmanse reyalize bagay yo men imajine w Ou met 500 dola la ou vini 300 dola. Kot lòt la fè? Gen kèk bagay ke m pap pa kesyone misye men sof ke jodi a fò misye la kite lakay mwen la. E lè m ap viv mwen sèl m pi alèz. Pa gen anyen m ka fè pou misye ankò. Alò e sekretè a te gentan pale m e deja de nou. Ankò ou se? James. James. Ok donk e. Jan m di w la sekretè a te pale m deja epi donk ou konnen tou senpleman sa ki pli enpòtan pou nou se konpetans lan. Se konpetans lan. Ok, e m dakò e se sa ki m pral fin analize ki pral di tout rès la yo, m jis pa bezwen pale anpil avèk nou e anplis de sa tou sekretè a ap rele nou pou di nou e tout swit yo. Ok, pa gen pwoblèm, se bon. Ebyen dakò, mèsi. Wi, mèsi a ou. Dakò, ok, ebyen. A la pwochèn, silvouplè. Ok. man. Yo, man. Oh, se byen, gon bagay m pale avè w, inè. Sa k pase ankò, man? Monchè, sa w konnen k rive la? Sa k pase, man? Se vre, man, m wè ou te gen pwoblèm, m te ba w fè kèk jou lakay la, men m kòmanse santi bagay yo vrèman rèd, men sof ke m p ap ka pa ba l kò la, men. Yo, ou pa ka kenbe m ankò, man? Pase m pa konnen, w a tcheke yon lòt patnè, men m santi bagay la vrèman rèd nan men m la, men. Men m pa fè anyen non, man. Kisa m fè, man? Jis. Shit, man. M pa renmen jan w ap fonksyone a menm. Pase m pa renmen jan w ap fonksyone a menm, menm. Pase m vrèman pa ka kenbe jan w ap fonksyone a. M pa renmen fonksyònman sa menm. Yo, m pa gen kote pou m al dòmi ankò. M pa gen kote, m pa gen lòt kote ankò non, man. Trust me. Sa w wè m di w la, m pa ka fè anyen pou ou non, menm. Yo, so antoulèka menn, bon, m pral de rad ou yo pou ou, pase mèt la. Ou mete m deyò, menn? Sa bon, m pa mete w deyò, m jis pa ka jere sa, m ap vini, menn. Shit, man. Pa gen ak nèg la mete m deyò, kèt sa m pral fè la? Kote m pral dòmi la, menn? Tout kou m ap tounen kot Matchèlè ap travay la, fò m tounen sou do pye madanm nan, menn. Fò m al eskize l paske m konsyan se li m gen tò, menn. Fò m tout kou fò m tounen kote l la. Shit. Damn, man. Yo, men yo nèg, so. Yo, vini, pase, sorry. Yo, ok, bye. Shit. Yo, pa fòt mwen, just m a sou a, m ap pran yon nèg la. W ap pran rad yo? M a mwen, mwen pil nèg. Menm sa tou, ou pa achte mèt la. Bagay pa fonksyone, nèg. Kòman bagay yo la, bagay sa yo nèg, yo byen chè, bagay. Christopher, m pa konnen w ap soti, m ap tou ouvè pou ou, wi. Wi, mèsi, men pou ti tan te pran nan. Yeah. Nan kay la, m pa fè radòt, man. Black Dolph on the beat.